Apre anpil fo pwomès, anpil peripesi, peyizan nan zòn nan kontan tande pasrèl la pral repare. Pou yo montre jis nan ki nivo yo apresye travay ki pral fèt la, men ki jan anbyans lan te ye. Yo reyini an gwoup pou yo te netwaye tout wout ki mennen sou pasrèl la. Se t on bèl anbyans, kafe koule, manje kwi, tout moun manje ansanm. Ann gade kòman anbyans lan te ye. Sa e chodyè k pral kwit diri a papa? Wi papa. Ayayay. Li menm wi. E li menm sa? Wi, e li toutan wi. Bonjou. Bon, moun pa konn travay san manje. Non. Pandan n ap pale de manje a, gon jeneral la ki pote sak diri a pou nou. Moun pa konn travay san manje. Nou pral fè yon jounen la fò n manje, pa vre? Sa se sak diri yo pote pou nou pou n manje a. Enben, bay kout men papa. Malè pandye se non pasrèl sa. Pou kounye a, n ap travay pou n pote yon solisyon total pou tout peyizan yo. Christela, 4 lane, nou pa ka tann pou n wè w k ap kouri sou pasrèl sa ki pral lekòl an tout sekirite. Nan yon ti tan ankò, m eksite pou m wè gwo travay sa. Depi maten nou la, sa e lè nou rive pou nou manje. Sa se wout ki mennen vè pasrèl la. E m kapab di nou sa sensèman, li pa t konsa. Wè, li pa t konsa. E Vladimir, nou toujou konnen ki bò isit la, ki ap chèche sipò pou moun yo. Li te sansibilize yo maten an pou kab fè reparasyon oubyen pou kab netwaye wout la, paske moun yo gen nouvèl pasrèl la prèske vin fèt. Donk, nou te dwe koupe tout materyo yo depi Kanperen, e lè nou vin la, boulonnen, vise, boulonnen, vise, pasrèl la fèt. Donk, m ap fè yon ti vizite wout la avè nou pou wè kòman wout la ye. Moun yo vrèman netwaye tou de bò pasrèl la. E m te di nou sa deja, pasrèl la se pa yon kote ou ka ale avèk moto. Men, li pa, moto pa pase sou li, e wout la tou, jan yo fè wout la, li pa ba w aksè pou pase sou wout la avèk, li pa ba w aksè pou al, pou rive sou pasrèl la avèk moto. Donk, ou wè, moun yo la, sa se fatra yo boule depi maten, yon pakèt jenn fanm, jenn gason, tout pèsonaj nan zòn nan reyini pou yo kapab fè wout la. Donk, se sa moun yo wè, jès sa a, yo montre vrèman yo apresye sa k ap fèt la. Donk, moun yo, yo vrèman bezwen yon moun ki kab pran desizyon, yon moun ki kab enfliyanse yo. E se le ka de Vladimir. Donk, Vladimir maten an, li rele m nan telefòn, reyini tout moun yo nèt, paske m te di l, non sèlman m ap vin la a, m t ap swete ke moun yo vrèman fè yon travay damenajman sou wout ki mennen sou pasrèl la. Donk, maten an, gade, wè, moun yo, yo vrèman gentan netwaye tout bò wout ki mennen sou pasrèl la. Donk, m panse kounye a, se moun yo m pral rankontre kounye a. M pral rankontre yo pou m fè yon ti pale avèk yo, paske, ou konnen, moun yo ap fè jounen an travay, fò yo bwè kafe e fò yo manje. Donk, m ap pase yon trè bèl jounen avèk yo, m ap manje avèk yo, m ap bwè kafe avèk yo, n ap pase yon sipèb jounen ansanm nan bèl jounen netwayaj sa a y ap fè jodi a nan wout ki mennen vè pasrèl la. Ann al, ann ale avè m pou n al rankontre yon ansanm pèsonaj, yon ansanm de jenn moun nan zòn nan ki sansibilize pa Vladimir. Donk, maten an yo di y ap kòmanse netwayaj ki soti vè pasrèl la depi nan mòn nan pou jiskaske yo rive sou pasrèl la. Donk, gon bagay ki rele kile, y ap netwaye l, retire tè ladan l pou kapab kenbe pasrèl la an sekirite. Donk, m prale la a jodi an vizite yo pou omwen 3 rezon. Donk, ba yo espwa, fè yo konnen ke pasrèl la li prèske vin enstale. Dezyèmman, eseye gade nan ki nivo atant moun yo ye pou pasrèl la. E lòt bagay ankò, fè ti pale avèk yo, montre yo m pa yon kandida, and kòmsi fè yo voye lanmou pou nou, ou menm ki toujou ap sipòte oubyen k ap gade videyo a, and eksplike yo nesesite lè pasrèl la fin fèt. pou yo kapab pran swen l, kenbe l an sekirite e toujou voye je. Donk li pa yon travay, li pou tout moun, toujou voye je endistenkteman depi w ap pase sou pasrèl la, voye je pou wè kòman moun ap maltrete l pou sante pasrèl la kapab rete la, pou l kapab dire plis tan, and pou yo menm tou pou yo kapab jwi de itilite pasrèl la. Donk m pral rankontre yo kounye a, yo deja la y ap tann mwen pou m al wè kisa y ap fè kòm travay e pase yon trè bèl jounen avèk moun sa yo. Let's go! Ah, ou mèt koupe nou bon. Kot kafe pa m? Oh, m sonje w wi. Kòman ou ye? Nou la. Kòman nou ye? Kòman m rele? Prezans mwen la maten an se non sèlman pou m felisite nou tout, ok? Nou konnen depi kèk tan n ap travay sou pwojè pasrèl la pou nou, ok? Maten an, mwen kontan ke nou reyini la ansanm pou nou fè kisa? Pou nou fè travay. Pou nou netwaye wout ki mennen vè pasrèl la. M konnen nou chak ki la gon ti eksperyans avèk pasrèl la. Petèt yon lè w ap pase w te manke tonbe. Petèt nou konnen moun ki tonbe sou li deja. Donk, nou konnen depi kèk tan, m ap eseye travay sou pwojè pasrèl la. Men, m toujou di nou sa, m pa yon politisyen, donk lajan m jwenn pou m repare pasrèl la se gras a moun ki gade videyo m sou entènèt. Donk, nou ap wè kijan nou kapab pote solisyon avèk malè pandje sa anba a. Premye fwa m te vin la, mwen te rele pasrèl sa malè pandje. Malè pandje? Se yon malè pandje. Donk vrèman, n ap wè kijan nou kapab pote solisyon avèk pwoblèm sa. Mwen felisite nou, maten an nou leve la byen bonè. Bon, nou genlè pran nouvèl pasrèl la pral kòmanse tou. Ya, maten an nou leve la byen bonè, m wè nou kòmanse klin tout zòn nan, wout ki mennen vè pasrèl la. Kòman nou ye tout moun? Maten an, se vrèman avèk yon kè kontan ke m vin la e m di m ap pataje moman sa avèk nou. Donk sa se yon ti ponyen, vrèman yon ti ponyen, menm si wè yo pa ret anpil, men se vrèman yon ti ponyen nan kantite moun ki abite lòt bò pasrèl la. Bon, nou konnen tout materyo yo deja la e bagay yo deja ap travay pou pasrèl la kab vin monte nan jou k ap vini yo la a. Yo pran nouvèl la e nou konnen kisa yo fè, yo fè yon bagay ki vrèman, vrèman merite felisitasyon. Yo reyini an foul, timoun, granmoun, jenn moun, pou yo fè kisa? Pou yo netwaye wout ki soti sou wout prensipal la ki mennen vè pasrèl la. Fò m di nou byen, se vrèman yon bèl inisyativ de la pa de Vladimy, m kapab di ki se yon lidè nan zòn nan ki te reyini moun yo pou fè travay sa a. E youn nan anbyans ke yo fè, se ke yo fè kafe, wè manje yo gentan prepare bò pasrèl la, yon fason pou yo kapab prepare yo, pou yo tann kado sa ke yo pral jwenn ki ap vini de nou menm, se pa de mwen, men ki ap vini de nou menm. Paske m kapab di san èd nou chak, 100 dola, 50 dola, 200 dola, 1000 dola ke nou bay, donk vrèman vre, travay pasrèl la li pa t ap rive fèt. M kapab di nou pi lwen ke nou pi, nou pi pre ke nou pi lwen, paske nou gen tout bagay e se sèlman vini la, boulonnen, monte pasrèl la nan peu de tan pou moun yo kab jwenn pasrèl la pou yo travay. Nou tout la pa konnen m? Kòman m rele? Mesye Toussaint. Kòman m rele? Mesye Toussaint. M sonje w vrèman. M sonje te pale avè m sou pasrèl la. Pasrèl la. Vwala. Donk ou te di m sèl sa w ta renmen pou fèt, se wè pasrèl la vin fèt. Ou pa ka tann pou wè l fèt. Wi. E kòman w santi w lè w tande vrèman pasrèl la vin fèt? Oh, m delivre. Vrèman. Wi, m delivre. Ou gentan santi w ap pase sou li? M pa ta de kouri m wè m ap kouri sou li. Yeah, so. Ou tou wè l gentan fèt. Yeah. So, pasrèl la, tout bagay deja achte. M panse nan kèk jou ankò, lè nou nan zòn nan, n ap wè yo pral kòmanse travay sou pasrèl la pou yo fè l. Donk, m kontan tou nou montre yon espri de sakrifis, nou monte yon espri dekip. Ou wè? E se sa yo rele konbit la. Anpil pwoblèm nou gen ann Ayiti, se sa nou manke. Nou manke espri de tèt ansanm ke nou te gen lontan, kounye a nou pèdi l. Men kounye a, si nou met tèt ansanm, nou ka fè yon pakèt bagay. E nan non tout moun ki abòne avè m sou entènèt, sou Facebook, sou TikTok, sou YouTube, espesyalman moun YouTube yo, m kapab di jodi a nou prèske rive kolekte lajan sa a pou nou repare pasrèl la. E nou pral gen yon pi bon pasrèl. Ya, nou pral gen yon pasrèl non sèlman ki ap la pou bon bout tan, ok? Nou pral gen yon pasrèl ki ap la pou yon bon bout tan, men tou yon pasrèl ki vrèman parèt bèl, ok? So kounye a, timoun nou pral pase, nou pral pase san kè kase an tout sekirite. Yeah, so kounye a, m kontan pou nou ka, bon, kòmanse remèsye moun yo. N ap voye yon ti bravo pou yo, pou nou di yo mèsi anpil. Yeah, bon, maten an la nou gentan bwè kafe, pa vre? Wi. Nou gentan bwè kafe. Tout moun la. Nou bwè ji. Nou bwè ji? Wi. Kounye a sa nou rete pou nou manje la? Manje. Ah, avèk Vladimir. Mon gwo chodyè anba, hein? Mon gwo chodyè anba, m kontan. M kontan, m ap pase jounen avè nou. Men, nou poko ban m kafe pa m. Nou poko ban m kafe pa m, non, tout moun. Non, men, m p ap kontinye pale, non, si kafe pa m nan pa rive vin jwenn mwen. Ya, m p ap kontinye pale si kafe pa m nan pa rive vin jwenn mwen. Nou mèt ban mwen l san pen, wi, nou mèt ban mwen l san pen. Ok, pandan kafe ap rive jwenn mwen, m ap di nou sa sensèman. Mwen pa yon moun ki pral poze kandida. M pa yon kandida, ok? Pou sa anpil moun panse, m tou di nou sa deja, mwen pa yon kandida, m pa yon potansyèl kandida, ok? So, mwen petèt ap idantifye oubyen ede wè kèk pwoblèm, idantifye pwoblèm yo, e mete espri konbit la antre nou, ok, avèk kèk lòt moun k ap swiv mwen pou nou pote solisyon avèk pwoblèm yo. Ah, mèsi anpil pou kafe a. Vwala! Vwala! Sa se kafe pa m. Mèsi. M pran premye kou. Li genlè cho, wi. Mèsi anpil. Kiyès ki kanbiz la menm? Se ou k kanbiz la? Wi. Se ou k kanbiz? Nou de a k kanbiz la? De moun sa yo k kanbiz la. A kilè diri ap pare la menm? Pwa gentan ap bouyi? Pwa nan dife. Vwala. Ya, nou konnen peyi a chaje pwoblèm, jan m t ap di nou sa deja. Pi bon fason jodi a nou ka ede rezoud ti pwoblèm ki pi piti yo. Non, nou bon, wi, nou bon. Nou bon. Non, yo p ap bwè. Moun sa pa bwè kafe. Met pa m nan la mwen, apre sa w ap bwè. Ok. Li cho. Ok, ok. Nou konnen? Ann koute, ann koute. Ann koute, madam, ann koute. Pi bon fason nou ka ede rezoud pwoblèm yo, se petèt espri konbit la. Ok? Ann fè yon ti kanpe sou pataj la, non. Se petèt mete tèt ansanm, reyini nou ansanm. Si nou te ka pran yon egzanp maten an, wout la, ann di se te sèlman Vladimir ki t ap netwaye wout la, li pa t ap gentan sot jis devan rive la. Men kounye a, lefètke gen tout gason sa yo, lefètke gen tout fanm sa yo, nan peu de tan, gade tout travay maten an m gentan vini la, nou gentan fè. Donk se sa yo rele espri dekip la. Lòt bagay ankò, sa ke nou pral fè, se ke pasrèl la li pral fèt pou nou. Èske se pou mwen pasrèl la pral fèt? M pa rete nan zòn nan. Ou wè? M pa rete nan zòn nan. E, hein? Egzakteman. Li ekstrèmman difisil. Donk kounye a, sa ke nou kapab fè, se youn veye sou lòt lè l fin fèt. Kanpe sou pataj la pou nou koute. E kanpe sou pataj la sèk pou nou koute. Si nou pa kanpe, men m ap kanpe pale. Ok. Youn nan bagay ke nou kapab fè lè pasrèl la fini, se kòman n ap fè pou nou pran swen l. Ok? Kòman n ap fè pou nou pran swen l. Nou konnen ann Ayiti, gon seri de kote yo fè pon, e moun yo konn sa yo fè, yo devise boulon ki kenbe pon yo pou y al vann. An panse ke boulon sa a se yon boulon ki ra, yo ka vann li pou yon bon ti kòb. Donk, èske moun sa se pa yon krim li fè? Moun sa merite kondane. Nou dakò sa? Donk, se menm jan tou, pasrèl la k ap fèt la, li pa fèt pou ou. Li pa fèt pou li. Li fèt pou nou. Pou nou tout. E se sa k fè nou bezwen mete tèt ansanm pou youn ap veye sou pasrèl la, youn ap veye lòt. Pa egzanp, m achte planche k ap repare pasrèl la, m achte l an kantite. Oke? M achte l an kantite. Si yon fèy ta leve, ta defektye, petèt yon moun ap pase avèk yon bout bwa, yon bagay, li tonbe sou li, li kraze l. Donk, ap gen yon grenn de rezèv. Ap gen plizyè mòso de rezèv. Yo ka annik rale yon dril, yo devise l, yo ranplase l. E se sa k fè pasrèl la ki pral fèt la, sonje sa. Li koute plis pase 2 milyon goud. Se pa kòb mwen, se pa kòb ou, men se kòb de moun k ap gade m ki vle sipòte. E nou konnen sa ki fè m plezi, y ap sipòte moun ki nan pi bezwen, moun ki vrèman bezwen. Èske nou pa bezwen? Nou se de peyizan, nou se de moun ki bezwen. Donk kounye a, nou dwe fè maksimòm defò ki posib pou nou chak veye sou pasrèl la. Pou moun, pase, pa egzanp, materyo nou pral fè pasrèl la, se yon planche nou pa jwenn bò isit la. Moun nan ka panse li wè fèy planch lan bèl e li leve l pou l al fè bagay lakay li. Donk, èske se pa yon krim moun nan fè? Wè, li fè yon krim a timoun k ap pase sou li lematen, li fè yon krim a ou menm peyizan k ap pase sou li avèk bannann ou. Donk, si pye w tonbe anba, se yon krim. Èske nou konprann? Donk, kounye a, chak moun la a gen responsabilite pou yo voye je sou pasrèl la. Distenkteman. Asime responsablite nou. Paske li fèt pou nou. Li fèt pou nou. Li pa fèt pou mwen. Donk, jan m t ap di nou an, nou pral pase yon trè bon jounen ansanm. M kontan m fè yon ti tranpe avè nou maten an. Mesye dam, bonswa. Bonswa. Menm lè l pa ko fè midi. Jodi a, se yon reyèl plezi pou mwen, paske m ap viv nan lokalite de Garat osi. Pasrèl la, li trè itilize popilasyon an. Paske mwen menm, m t ap swiv, te gen yon eleman k t ap pase ak yon sak chabon, mouche tonbe sou pasrèl la, se nou k al ba l lebra pou n leve l. M ale, m jwenn mesye Vladimir, m esplike l men sa k pase, men sa k pase. Dan limedya, mouche tou pran telefòn li, li tou fè reklam a moun ki ap ede l fè rechèch la. Sa m vin imajine nan tèt pa m, pandansetan Tousen ap pale, si se pa t yon moun ki te gen yon vizyon pou bò isi, ki te renmen bò isit, kòb sa a ki rantre a, yo t ap oblije fè yon trik de konminyezon avè l, yo t ap itilize l pou pòch yo o sèvis de nouvo travay pa yo. Men si nou wè ke yo vin fè l pou nou, paske yo santi nou dan le bezwen, e yo di nou se pa pou pouvwa, ni pou yon lòt bagay yo bezwen al fè sou tèt nou k fè yo vin fè l. M rete kwè ke nou ap konsidere moun sa yo kòmsi se Bondye k sot nan syèl, ki desann su latè, ki vin sove lavi nou. Paske mwen menm m te santi sa dwòl. Lè dlo a desann, pa gen wout pou nou pase, pasrèl la difisil. Mwen menm m t ap pase ak 2 timoun pou yon dam sou pasrèl la, m sot tonbe. Lè m wè m pral tonbe atè, se timoun yo m oblije m voye sou do m, mwen menm pou m kouche pou m janbe ak timoun yo pou y al lekòl. Kay Nozyèl. Jodi a, sa a se yon avangou. Men m rete kwè moun sa yo, demen, si ta gen youn, si nou pa di se sa, le mot si c'est le proposition, si ta gen youn ki ta di yo ta mande nou yon sèvis, mwen menm, menm si m ta twonpe 7 fwa 77 fwa, m sipoze m vle mouri ak moun sa yo. E m sipoze tou. Mèsi anpil. Nou menm, nou va kenbe sa. Nou va kenbe sa kòm yon drapo ke drapo a chire, men nou kenbe 3 moun, 4 moun sa yo kòm bra drapo a jisko dènye fen, lè nou kite tè sa a, pitit pitit nou ap vin reviv, y ap di sa se te entèl ki te fè l. Se pa ni majistra, ni depite, ni senatè ki vin fè l, men sa se 3 moun ki leve nan peyizan, 4 moun ki sot nan zantray zansèt moun, bout sòkò, bout manchèt, sanble nou ki fè dèzefò avèk pitit jodi a ki vin pote nou sipò. M byen kontan e m di nou mèsi anpil, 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 anpil. Bondye ap beni nou chak jou nan travay nou yo. Mèsi anpil. Nou konnen, sot nou ka remake ekspresyon vizaj mesye a k ap pale. Kijan w rele? M rele Jonèl, wi. Mesye Jonèl. Pandan w ap tande mesye Jonèl, gade senserite oubyen gade espwa ki nan vwa l e sa l ap di yo. Premye bagay ki genyen se ke pasrèl la poko fèt. Se sa, pasrèl la poko fèt. Donk moun yo, lefètke deja gen yon konfyans ki etabli, moun yo se tankou yo deja wè pasrèl la fèt. E se sa k reyini yo la maten an pou yo netwaye tout zòn nan, pou yo tann pasrèl la ap fèt. Donk, pasrèl la se yon bagay ki ap fèt demontab. Wè, lè nou vini avèk materyo yo, menm espri dekip sa a, soti sou tèt mòn nan, pou bote yo vin la, n ap gentan fè yon sòt de sansibilizasyon pou nou tout reyini pou nou kab pran materyo yo vin la pou bòs yo ka travay. Ou vle fè yon ti pale? Mwen menm sa m ta vle. Ah bon m met mikwo a sou ou. Paske m sonje, m sonje ke m te rankontre w sou pasrèl la. Jodi a ou te, ou te, se de, se ou ki te fè demand lan. Donk jodi a ou tande pasrèl la pral fèt. Kounye a m kontan. Daprè pou mwen menm, pati moun k ap fè pasrèl la, se yon kandida m ta vle yo poze pou nou al vote. Pa gen kandida, pa gen kandida, pa gen kandida. Ou wè sa m ta bezwen di a. Ya, pa gen kandida. Ou wè sa m ta di. Ya, bon, nou pa ka kenbe nou anpil, paske se travay, solèy la ap monte. Nou pral kontinye nan travay nou. Nou pral kontinye travay nou, and epi pou manje a pare. Moun k ap prepare manje a, silvouplè, leve men w wi. Nou espere se yon fi ki gen 10 dwèt li wi. M pa kwè n ap chwazi nenpòt moun. M pa kwè n ap chwazi nenpòt moun. Donk kounye a nou pral leve vwa nou ansanm pou nou remèsye moun ki deja bay kotizasyon pasrèl la. Konbyen kòb m te di? Anviwon 2 milyon goud. 2 milyon 500 mil. 2 milyon 600 mil goud. Ou wè? Donk tout kòb sa reyini nan yon pe de tan pou nou kab vin jwenn li. Jan mesye a t ap di sa, si te gen move entansyon nou te kab pran kòb sa, nou fè yon lòt bagay avè l. Men lajan pa t pou mwen mezanmi. Nou dakò sa? Mwen vin la, kan mwen di m ap ranmase kòb la, se m fè pasrèl. Kounye a, ki pi bon bagay ki genyen lè m fè pasrèl la, fyète a rete la, repitasyon m konstwi, oke? Donk kounye a, nou wè pasrèl la fèt. Oke? So kounye a, m espere ke vrèman nou pral ban nou yon bon travay. Ebyen, an nou fè yon ti kanpe pou nou di moun yo mèsi. Oh, oh, gade de. Ok, nou avanse pi devan. Nou avanse pi devan. Moun ki ak manchèt, kenbe manchèt. Moun ki avèk pikwa, kenbe pikwa. Moun k a bale, kenbe bale. Oh non, genlè e bò pasrèl la m fè foto a, hein? Ok, so kounye a nou pral deja. Silans! Nou pral deja leve vwa nou pou nou di tout moun mèsi. Moun ki bay lajan yo. Ok, m te di sa deja. Moun ki bay lajan yo, mèsi sa pral espesyal pou yo. Ok, nou pa ka site non tout moun. Vrèman, nou pa ka site non tout moun distenkteman ki bay kòb. Men, lè moun nan pral gade videyo a, ok, li te bay yon 100 dola, li te bay yon 200 dola. Imajine ou te bay yon 200 dola nan yon pwojè ou wè k ap reyisi. Ou devan televizyon w ap gade videyo a. W ap santi chè de poul ka leve sou ou. W ap santi vrèman ou kontan ke w te bay patisipasyon nan yon pwojè konsa. Ok? Nou pral leve vwa nou ansanm pou nou di moun yo mèsi. Apa nou pa kontan? Ya, bon, Vladimir anvan sa, Vladimir anvan sa vle fon ti pale. Wi, bon, sa vre, sa son, misye son gwo zouti nan zòn nan. Non, misye son gwo, bat yon bravo pou Vladimir. Misye son gwo zouti nan zòn nan. Vwala. Vwala, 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 vwala. Ok, an nou tande Vladimir k ap di, ki p ap twò long, k ap di kèk pawòl. Mwen resalye nou ankò. Silans! Kòman nou ye? Ok, m panse ke jodi a se yon jou espesyal. E aprè tout tchèk, aprè tout demach Mesye Toussaint, m panse ke se enpòtan pou nou bat yon gwo bravo pou li maten an. E avan, aprè nou fin bat yon gwo bravo pou Mistè Toussaint, m ap mande nou pou nou bat yon gwo bravo tou pou moun entènèt sa yo ki panse avè nou. E mwen menm, yè aprè midi, lè Mistè Toussaint rele m, li di m, A, m voye foto pou ou wi. Lè m wè bagay la, m santi m pa satisfè, li di m, degaje w rive nan milye a pou w wè sa k ap fèt. M pa bezwen kache nou, yè swa m pa dòmi. M pa dòmi paske se yon bagay ki te nan may mwen. E menm si w wè misye la, dèfwa e fòs l ap bay tèt li paske se yon nèg ki gen anpil kouraj. Paske jan de pwojè sa yo, lè w ap fè yo, lè ke se pa nan pòch ou w ap foure men, ou konnen gen yon lajan ki disponib deja, anpil fistrasyon, anpil strès. M panse ke yo, m pa gen, m poko ka remèsye w men, monchè, e kenbe la men, kenbe la, e m p ap ba w manti, e ou se, bon, m fèt avan w, men, e liy ou an, Se son liy ke mwen menm, de nos jours nou ap eseye pran. Majorite moun sa yo, gen moun ki pa fè pati de òganizasyon m nan. Mwen gen yon òganizasyon ki se SPAC. Se yo menm mwen te fè yon ti pale ansanm avèk yo pou m di yo bon, e Mister Toussaint gen pou l debake la wi. Men, nou pa konn ki jou. Men nou menm n ap fè yon ti demach pou nou wè si n ka fè yon ti netwayaj nan wout la. Moun yo di wi, se trè enpòtan. Ou wè tout moun sa yo reyini la jodi a. Vrèman, vrèman. Kounye a, Mèsi anpil Vladimir. Kounye a nou pral leve bra nou pou nou di tout moun yo mèsi bokou. Mwen moun entènèt yo, eskize, moun entènèt yo, mwen m gon mèsi espesyal pou yo. E ou t ap pale de yon ekip moun k ap viv Kanada. Moun sa yo, mwen voye yon remèsiman espesyal pou yo paske lè ou wè ou jwenn ankadreman sa, ou menm fòk ou ka mete w byen ba pou remèsye e salye moun sa. Vwala, vwala. Mèsi. So, m kab di, si ou menm ou deja kontribye nan pwojè sa, e ou devan televizyon, w ap gade gwoup moun sa yo, e se moun sa yo yo rele peyizan, nou konprann? Donk, ou te patisipe, ou te bay 100 dola, 200 dola pou pwojè pasrèl la. Nou sonje timoun piti ke m te rankontre sou pasrèl la premye jou a? Kijan l rele ankò? E, Ajidan Dri a, wi, kòman l rele ankò? Non, non. Pitit madan Jocelyn. Yon timoun. Christella. Christella, vwala. Yeah. Ya, nou sonje Christella ke m te rankontre sou pasrèl la premye jou m te vin la a. Timoun piti ki te pè, ki t ap pase sou pasrèl la pou kont li an. Si w bay 100 dola, and ou gen yon timoun ki nan tranch daj Christella, se tankou w te bay 100 dola pou pitit ou. Paske Christella te ka pitit ou tou. Donk, Mwen la avèk moun sa yo, peyizan sa yo, ke nou kontribye ansanm pou nou ka pote solisyon avèk pwoblèm sa a. Yo reyini la, nou pral di yon bèl mèsi pou ou. Si w te bay 100 dola, ou devan televizyon w, ou te ban yon sipò, ou devan televizyon w, w ap gade videyo sa a, m pa imajine kijan w santi w. Sa m santi a, m kwè w santi l plis pase m. Oke? Donk, m pa imajine kijan w santi w. La a, Nou pral bat yon gwo bravo pou nou di kominote Mister Toussaint an mèsi anpil. Mèsi n tande, kominote Mister Toussaint an mèsi anpil. Ah ah! Talè, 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 talè. M poko kòmanse. Guy Bèbè tou. Ok. Ann ale, ann ale. Tande, tande, tande. Ok. Èske n tande pawòl la byen? Kominote Toussaint, kominote Mistè Toussaint an, mèsi anpil. Nou repete? Kominote Mistè Toussaint an, mèsi anpil. Vwala. Pasrèl la poko menm fèt. Men, m te di nou sa deja, nou pi pre ke n pi lwen. Nan kèk jou ankò, pasrèl la ap vin fèt. E se pou sa nou vrèman dwe di moun sa yo mèsi. N ap leve vwa nou ansanm pou n di kominote Mistè Toussaint an mèsi anpil. Kominote Mistè Toussaint an, mèsi anpil. Bravo! Ok, enben. Nou pral travay. Nou pral travay kounye a. Yes. Enben, ann met men. Ale non. Ale non. M ap fè l bo pasrèl la. Eh, gon mesye ki te.